renmen m, yeah. Ok, l ap vini cheri. Sa e mizik m fè pou ou, m sere l pou ou trè pwochènman. Videyo pral fèt. But m p ap di m ap mete w kòm mannken nan videyo a, m ap chache yon moun tankou w. Se pa sa pa moun ki sanble avè m. Next, lè mizik la, yon mizik n ap fè cheri, yon mizik love n ap fè. M ap fin frape sa anvan. Pou m wè kijan mache a, epi tou m frape yon bagay. Rutshelle pa fit avè m, ey! Epi tou Rutshelle poste kolonèl. Pa poste yo non Rutshelle, paske sa toujou ret nan tèt yo. Yo di Rutshelle pa janm poste moun. Nimewo 1 rapè femèl la. Yo p ap renmen w non cheri, mwen menm m renmen w. Tande? I love you too. Kounye a, paske w avè m la, ou pral wè tout moun pral vin tcheke m, tout lòt ti fanm pral tcheke m, m p ap kite w fè jalouzi, m p ap ret sou youn menm. Tande cheri. Ou wè? Nèg di m bagay sa. Bebe, m te gentan gen kòb pou m al pou m te rezève, pou m te rezève VIP pou ou wi, but nan moman ou konnen, m pa fè sa, m pa fè dyòlè, ou konprann, men m te gentan gen kòb mwen pou VIP wi, cheri. Pa okipe w, e mwen pou depanse pou ou, paske m renmen w, pa okipe w nèg la k ap vin sou shit. Cheri, m renmen w wi, fò w depanse, non, pa gen sa. Pa gen sa cheri, depi blòdè a renmen w depanse pou ou, paske w se yon bèl fi ou gentan travay pou sa. Pa kite nèg manje yon goud ou. Mèsi. M la bebe. M la tou depi w bezwen konsèy tou m ka ba ou l tou manman. M konn reyalite geto a deja. Gen anpil nèg e it yo vin chache oh, yo bezwen Rutshelle. Ou wè tout nèg k ap chache it yo pa jwenn li. E paske m te di m renmen Rutshelle a tout kè m wi jounen jodi jou fèt mwen m ap pale avè w la wi. Men, ou konnen kisa ki bon, se ke moun yo toujou jwenn moun k ap denigre m, k ap di m move pawòl. Se lè moun ap denigre m, yo kontan. On fwa, pou on fwa, on nèg ap di bagay pozitif sou mwen, so yo pa ka kwè sa tou kèlke pa. Non, ban m di w, moun k ap denigre w la, e paske yo pa ka rive anfas ou, yo pè w. Ou pa nan stil yo, ou pa nan mod avè w. Yo wè w diferan, yo jis ap kritike w. Pa menm yo di e moun fou m ye, paske m pa ret, m pa gade yo, m pa gad may yo, m pa ret sou yo, bagay m ap fè yo pa ka fè l. M ap vole lan foul, m ap fè plake, m ap fè mourouak, m ap met chenn lò. Yo pa ka fè l. M toujou voye lajan. M toujou al bay timoun nan lari a manje, moun lopital jeneral yo kòb, m toujou fè sa. Lontan m pa t gen limyè non Rutshelle, kounya m gen bon limyè, m gen Miami boy bebe, pil kòb, pil bagay, fèt k ap fèt la tout moun sou la, e tèlman gen bwason e. Ou sou la tou? Non manman, chanpay m pral bwè cheri, bon m di w m gentan rezève l. Apre sa la nou pral di moun yo si yo vle, nou, ban m di w cheri, m p ap di moun yo kot randevou a ye non. M ap text ou cheri, paske m gentan peye tout bagay nèt. Pa gen pwoblèm cheri, m ap tann ou. So, anpil love cheri, m renmen w wi. Mèsi cheri, mèsi. Pa okipe moun k ap di yo pa renmen w. Depi moun nan di yo pa renmen w, paske yo pa ka nan plas ou cheri. E paske mwen menm m renmen w, paske kote w ye a, shit, m ta renmen la m chita madanm mwen m ap trip m ap gade griyo. Ban m di w yon gwo pawòl cheri. Pa panse nèg tèt venn nan nèg gwo ponyèt la k ka fè l non cheri. Gen ti blòdè k gen lanmou lakay yo tande, gen blòdè k gen bon love bèl. M dakò. Ki konn respekte fanm. E pa tout, e pa tout. Gen nèg e dasomann yo ye, yo vin chache respè. Men gen nèg ki gen true love lakay yo bebe. Exactly. Yo konnen l ap pale avè m fè yo gade tèt atè men m gen true love bebe. I love you, I love you. M renmen w Rutshelle. I love you too, Colonel. And thank you. Epi tou di moun yo mizik la ap fèt cheri. Mwen menm fò m chante avè w, nou p ap chante a lòt moun. Mwen menm fò m chante avè w cheri. M pa vle chante a lòt moun ankò. Sèl mwen menm. Colonel pale. Ou tande sa m di w, pa chante a lòt moun. Sèl mwen menm, m pa vle chante a lòt moun. Paske y ap joure w, y ap pale w mal epi tou yo bezwen chante avè w. Exact. Pa chante a lòt moun. Se konsa yo ye wi. Love you cheri. Love you too love. Bye bye. Yeah. Li pa.